Nou prezante tout kondoleyans nou e tout sensè kondoleyans nou avèk fanmi polisye yo e ki viktim lan. E nou ap pwofite di Polis Nasyonal Dayiti ke batay sa n ap mennen an nou pa anfas Lapolis Nasyonal Dayiti. Dayè, 95 pousan pou m pa di 100 pousan moun ki fè pati de Polis Nasyonal Dayiti, se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avèk nou e se moun ki sòti pami moun ki pi mal yo. Sa vle di kisa? Nou gen enterè e ke pou nou pwoteje polisye yo e nan nouvèl Ayiti ke n ap pwone an, polisye sa yo pral gen plas yo. N ap pwofite mande polisye yo pou yo resezi yo. Resezi yo menm jan nou menm nèg a zam, nou resezi nou epi nou idantifye vrè enmi nou. Jodi an se pa nou menm ki gen zam lan men nou ki enmi Polis Nasyonal Dayiti. Vrè enmi polis la, se moun ki gen kòb polis la nan men l e ke pou yo te achte materyèl ba nou pou nou travay. Vrè enmi nou yo, se moun ki te la pou yo ba nou asirans lopital, lekòl gratis pou pitit nou yo pa janm fè l. Vrè enmi nou yo, se moun ki nan òganizasyon dwa moun ki ap fè arete nou, revoke nou nan move kondisyon. Vrè enmi nou yo, se moun lè nou mouri, aprè 2 mwa yo koupe chèk la. Mwen menm k ap pale la, antanke polisye, an Dye sèl sè konbyen madanm polisye, konbyen pitit polisye e ke nou toujou kontinye ap ede paske lapolis lage yo, l pa pran swen nou. Mesye polis yo, batay sa e batay nou l ye. Nou gen yon opòtinite ki prezante devan nou pou nou lave vizaj nou devan pèp la. Pandan n ap kriye pou frè nou k mouri, mwen menm mwen pase etap sa deja, mwen konnen kisa nou santi. Men èske nou konnen e ke nou konplis nan sa k ap fèt la? Lè nou ap sekirize seri de minis ki ap dechèpiye lajan peyi a, lajan pou yo ta achte materyèl ba nou pou nou travay. Lè n ap sekirize seri de direktè jeneral, nou konnen se vòlè yo ye. E yo menm ki vrè gang nan, e yo menm ki vrè enmi nou. Jodi a, lave vizaj nou devan pèp la, arete Ariel. Si se vre e ke nou vle fè yon bagay pou peyi an, e pou polisye, nou tout nèt, militè, pou nou met tèt nou ansanm, epi nou di bon, vrè enmi nou se gouvènman sa a, n ap debarase peyi a de Ariel Henry, n ap arete Ariel Henry, e ke kounye a ansanm pou nou gade kòman pou nou chita pou nou rekonstwi peyi an. N ap mande pèp ayisyen an, gwoup ame yo pa anfas nou. Ka toujou gen domaj kolateral ki rive. Sa ka rive, lè mesye yo sòti nan lari an, gen bal ki tire, yon malerèz ka pran bal, se ke nou deplore. Yon malere k ap chache lavi ka pran bal, se ke nou deplore ankò. Men sepandan, nou pa gen yon volonte manifès kote ke pou n ap detwi moun ki sanble nou. Nou menm gwoup ame nou idantifye enmi nou yo. Vrè enmi nou yo se gouvènman an, se minis yo, se direktè jeneral yo, moun ki gen responsablite e ke pou yo met sekirite nan peyi sa a ki pa fè l. Polisye yo ap sekirize yon premye minis ki pa gen okenn lejitimite. Manda, Ariel pa t gen manda. Ariel t ap dirije gras a yon akò ke l te siyen, kote ke l te di 7 fevriye l ap kite pouvwa. 7 fevriye rive, an gran diktatè, Ariel kenbe pouvwa. Sa vle di kisa? Avèk ki lejitimite Ariel ki ta sipoze chèf CSPN nan ap dirije nou? Mesye panse a madanm nou, panse a pitit nou, panse a moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. Konnen e pa nou menm ki enmi nou. Pèp ayisyen, pran lari an. Nou te mande pou nèg a zam yo pran responsablite yo. Nou pran responsablite nou. E mouvman sa li pa la, li kòmanse yè, l ap kontinye jodi an, l ap kontinye aprè demen si pou l fè 2 mwa, 3 mwa, si pou l fè 1 an, 2 zan, jiskaske non sèlman nou jwenn bout Ariel Henry, lè n fin kapote Ariel Henry, fòk nou aranje nou pou n kapote sistèm sa ki la. Chak jou n ap plenyen de sistèm nan. Men anpil moun yo viv de sistèm nan. Anpil moun ap fonksyone gras a sistèm nan. On sistèm e mechan, on sistèm ke on ti gwoup moun kontwole tout richès peyi an. On sistèm kote ke se sou koulè po w, se sou non fanmi w, ki relasyon sosyal ou gen ki detèmine ki djòb yo ka ba ou, ki sa w ka ye. On sistèm, se 5 pousan moun ki gen tout ekonomi peyi a nan men l. Wi, jodi a, nou konsyan, nou menm kòm nèg ki gen zam nan men nou, gen anpil gwoup ame ki fè anpil bagay ki pa fè sosyete a plezi. Se poutèt sa yo pran konsyans jodi a, nou di n ap fè yon batay peyi, non sèlman n ap kapote Ariel Henry, n ap kapote sistèm nan, nan nouvèl Ayiti a gen seri de aksyon ki konn ap komèt pou yo pa komèt. Pèp ayisyen pran lari, sòti al manifeste. Ariel gen 3 zan l ap fè vyolans sou nou. Jodi a fòk nou pran lari pou n fè lejitim vyolans sou Ariel. Machin leta yo, se byen nou yo ye. Men n ap pran yo nan men direktè jeneral yo, n ap pran yo nan men minis yo nenpòt jan. Polisye k ap sekirize minis yo, silvouplè, panse a madanm nou, a pitit nou, paske nou pral dèyè yo nenpòt jan. Nou konn vrè ènmi nou. Nenpòt jan, nou pral dèyè yon minis. Nenpòt jan, nou pral dèyè direktè jeneral yo. E lè n ap vin dèyè yo, ou menm antanke polisye, ou gen pou obligasyon pou pwoteje l. Men nou menm, nou gen pou obligasyon tou pou nou libere peyi anba grif moun sa yo. Se sa k ka koz ke gen afwontman ant nou menm avèk lapolis. Kounye a, nou menm polisye yo, retire kò n dèyè do moun sa yo. Soti dèyè Ricard Pierre, retire kò n dèyè Marjory Michel, soti dèyè Edmond Supplice Beauzile, retire kò nou dèyè Marjory Michel, soti dèyè Rosmila Petit Frère. Sispann pwoteje André Michel. Sispann pwoteje Ariel Henry. Kòman zam sa yo rive nan katye popilè yo? Kòman zam sa yo fè nan men nou? Kot zam sa yo sòti? Kiyès ki mete yo? Jodi a se menm gouvènman sa ki te met zam nan katye popilè yo pou yo te destabilize yon lòt gouvènman. Ebyen se menm gouvènman sa jodi a la ki bezwen retire zam sa yo nan men mesye yo. Kiyès ki responsab? Ki moun ki responsab? E poutèt sa, m ap mande nou, pèp ayisyen, sòti, al manifeste, manifeste a tout hèn nou, a tout raj nou, a tout kòlè nou. E poutèt sa, nou menm gwoup ame yo, n ap sòti, n ap sòti avèk tout raj nou, n ap sòti avèk tout kòlè nou. Paske nenpòt jan fò n jwenn bout Ariel Henry e fò n jwenn bout sistèm sa. Fòk nou rekonstwi yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote ki gen travay pou tout moun, ki gen sekirite. Yon Ayiti kote ke ki gen lekòl primè gratis pou tout timoun. Yon Ayiti kote anndan katye popilè yo, se pa zam sa yo n ap ofri jenn gason, men se metye n ap ofri yo pou yo kapab sèvi peyi an. Zam sa yo, yo mete nan katye popilè yo, se te pou nou youn te tiye lòt. Jodi a, n ap itilize zam sa yo pou nou libere peyi an. Ankò yon fwa, n ap mande paran yo, nou konnen edikasyon se kle a li ye. Yon timoun ki pa al lekòl, yon timoun ki pa edike, e li p ap ka itil sosyete a, li p ap ka itil tèt li, li p ap ka itil fanmi l. Men sepandan, fòk nou aprann fè sakrifis pou peyi sa. Pa janm gen sakrifis ki twò gran. Batay sa l ap long, l ap dire otan, otan, otan tan qu'il faudra. N ap kenbe batay la e n ap goumen kont Ariel Henry. Poutèt sa, pou evite domaj kolatero, kenbe timoun yo lakay nou. Paske, n ap atake Ariel Henry a anpil fòs, n ap mete tout sa nou gen, tout estrateji nou deyò, e ke pou nou atake Ariel Henry jiskaske nou jwenn anfen e pouvwa sa. Ankò yon fwa pèp la, nou gen dwa sòti pou n al manifeste. Lapolis, kite pèp la manifeste. Kite pèp la manifeste. Retire kò nou lè n ap vin chache minisyon, n ap wè si gen polisye k ap mouri. Nou pa sib pou nèg a zam. Nou konn sib yo, nou konn kote nou prale. Ankò yon fwa pèp ayisyen, e moun k ap pale la se Jimmy Cherizier Barbecue. M t ap pale nan non Viv Ansanm. An nou viv ansanm pou nou wè kòman nou kapab libere peyi sa. Nasyonal lan, espesyalman Lèzetazini, Le Canada, Lafrans, se gras avèk Core Group ki kenbe Ariel Henry sou pouvwa e ke kote ke yo bezwen mennen peyi a vè yon okipasyon degize, men pou sa, yo pran pretèks ke y ap mennen yon fòs miltinasyonal vin desitire gang, vin desitire bandi. Si Lèzetazini, si Le Canada, si Lafrans, si Core Group an jeneral te vle ede Ayiti, yo te vle desitire gang, premye gang yo t ap arete se Ariel Henry. Avèk tout anviwònman Ariel Henry, Ariel Henry se yon gang tankou tout gang. Ariel Henry e patisipe nan asasina yon prezidan. Yo moute sistèm e jistis gang yo e ke pou limyè pa fèt sou lanmò prezidan. Yon mesaj pou dyaspora. Ankò yon fwa, ankò yon fwa, e nou menm gwoup ame yo, nou lakay nou, nou se pitit Desalin, n ap goumen jiska dènye gout san nou, paske fò nou jwenn liberasyon peyi. E si fòs la vini, si fòs la vini, èske n ap gen kapasite pou nou kenbe mouvman an? E goumen estrateji li ye. E goumen estrateji. Kit fòs vini, kit fòs pa vini, batay n ap fè a l ap kontinye. Se pa pou nou fè fòs la viktim, e yè, se plis popilasyon sivil la ki viktim, moun ke nou swadizan ke nou target yo, youn pa viktim. E m panse ke tout lidè kominotè yo, tout chèf yo, pafwa lè sòlda yo nan lari, chèf lan pa nan lari. Nou menm ankò nou deplore sa k pase a, nou mande popilasyon an eskiz e nou di yo, yo mèt fè nou konfyans, e pa yo menm ki sib nou. Okontrè, tan pou n ap kouri kite kay nou pou nèg ame, poukisa n pa tou pran lari nou tou al kay Ariel? Fè Ariel ba n kote pou n rete, paske se Ariel ki te sipoze mete kondisyon e ke pou nou gen sekirite e ke pou nou ret lakay nou. Se Ariel ki te sipoze e kontwole. e dwàn yo, pò yo, pou zam pa rantre nan peyi an, pou minisyon pa rantre. Si l pa fè l, e paske li gen enterè l ladan l. Pa kouri kite kay nou, pran lari an, aranje nou dechouke Ariel a tout minis a tout direktè jeneral yo. Nou gen viktim nan tan nou, nan sa k pase yè a? E lè w ap goumen, e ap toujou gen viktim nan tout kan. E viktim ou pa, se pa sa ki pi enpòtan. Sa ki enpòtan, se moral nou o bo fiks, se n ap kenbe moral nou wo, e ke batay n ap mennen an, nou mèt te pèdi 200 nèg, nou mèt te pèdi 500 nèg, nou mèt te pèdi 2000 nèg, n ap libere peyi anba grif Ariel e n ap kraze sistèm peyi. Pwochèn etap la, se kisa l ye, Babekyou? Èske w ap pran lari an ansanm avèk popilasyon an? Pwochèn etap lan, se chache minisyon kote yo ye, e jan yo vle l la pou n vin avè yo. Jan yo vle l. E se machin Leta yo ye pou nou yo ye, e n ap deside lè yo nan men nou kisa n ap fè avè l. E se aranje nou e pou biwo Leta yo rete fèmen jiskaske Core Group la ak kominote entènasyonal la rann yo alevidans ke Ariel Henry pa ka ret la, pèp la vomi Ariel Henry, li pa vle Ariel Henry. Gen de ensidan ki pase nan zòn èpòt la, ke moun akize ke gen de avyon ki resevwa de bal, ki resevwa de tir. E ki opinyon fas a sa? Paske gen de moun ki trete ak sa de ak de teworis. E depi w ap goumen, yo te di Nelson Mandela e teworis li ye. Depi w ap goumen kont sistèm, y ap ba w tout non. Se sa k fè sa pa deranje nou si yo di teworis. Men an se ki a trè a sa k pase nan èpòt lan yè lan, e te gen bal ki t ap tire lè de kote. Lapolis t ap tire, gen gwoup ame ki t ap tire. E polisye yo t ap tire nan tout direksyon. E li difisil pou nou di èske se gwoup ame yo ki tire sou avyon yo, oudimwens èske se nan bal pa lapolis yo e ke ki rive atenn avyon an. Men nenpòt jan l ye an, e goumen k genyen. E nou asime tout sa k pase nan peyi a yè lan, nan non Viv Ansanm, nou asime yo e n ap kontinye goumen e atak yo ap vini detanzantan jiskaske nou jwenn bout Ariel Henry. Jiska prezan, ki moun ki rete kwè ke demach sa se yon demach pou moun pran de lajan nan men otorite yo? E sonje m repete sa souvan, n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan, n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman fò, ki gen gran lajan nan men yo, kote ke yo ka itilize moun sou rezo sosyo yo pou detwi nou, yo ka itilize medya tradisyonèl pou detwi nou. Se sa k fè chak mouvman nou fè, se toujou menm pawòl la. Nou kanpe pou yo ka ba nou lajan e ke pou nou ka poze oubyen pou nou ka kraze mouvman. Sa yo se toujou manti yo ye. Se machin nan, se sistèm nan ki ap itilize mòd an mansonj sa yo pou yo ka detwi lit reyèl ke nou menm n ap mennen an. E nou pa gen moun ki ka ofri nou lajan. E nan Viv Ansanm, e nou aranje nou pou nou gen zam nou, nou aranje nou pou nou gen minisyon nou, e jodi a n ap fè yon batay, n ap fè yon batay peyi. Pi gwo fòs nou, se paske nou pa gen patwon, nou pa gen bòs. Viv Ansanm ap deside tout sa k ap fèt ansanm, e lè n ap gen pou nou repliye, se ansanm n ap gen pou nou repliye, si n ap gen pou nou avanse, n ap avanse ansanm, si n ap mouri, n ap mouri ansanm. Ankò yon fwa, nou pa gen bòs, nou menm nou se bòs tèt nou, e n ap mennen batay sa jiskobou. Diskou nou an li pa diferan de diskou Guy Philippe ki ap pwone yon revolisyon. Èske sa vle di nou gen kontak ansanm avè l, nou pale avè l sou mouvman sa nou deklanche a? E mwen repete sa a ment repriz ke mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, pèsonèlman, m pa konn si gen yon lòt moun nan Viv Ansanm ki gen kontak avèk mesye Guy Philippe. E m pa gen okenn kontak avèk mesye Guy Philippe. Men pa kont, mwen respekte mesye Guy Philippe pou sa l reprezante nan peyi an, pou batay li fè deja. E m panse menm ou menm antanke jounalis ki la, lè w ap gad peyi sa, ou pa ka fouti di w fyè. Lè w ap gade sa k ap pase nan peyi a, nou wont. Imilyasyon ke n ap pran nan devan lòt pèp, nan men lòt peyi. Kiyès ki mennen nou la? Movèz gouvènans. Sa k mete nou la? Koripsyon, vòlè, politisyen tradisyonèl, mechan, gang sa yo, e yo k mennen peyi an la. E Guy Philippe se yon Ayisyen konsekan. Guy Philippe renmen peyi l, e nòmal tout moun ki renmen Ayiti ap toujou gen menm diskou avè l.